M ba l silvouplè. Madam, ou bèl, m pa ta anvi pwoche kote w, madanm. Ou pa bezwen pè, ou mèt vini. Ou bèl. Ou mèt apwoche. Ban m di w, wè kalite moun sa yo, vrèman vre w te wè m ap pale ansanm avèk misye. Men se li menm ki cho lan kò m k ap pede pale ansanm avè m, m jis m pa menm rekonèt mesye a. Lè w wè tip de moun sa yo lan lari a, se vre se lavi w ap chache, men fò w gade figi moun nan w ap netwaye tenis yo a anvan. Mwen, m a tante kòb mwen, m a fè. Mwen depi moun nan rele m, m toujou prè pou m vin jwenn li paske kòb mwen e 50 goud m ap desann. Men mwen, m ap ba w konsèy matant, moun sa yo, lè w wè yo kanpe sou wout ou, fò w pa kanpe paske moun sa yo, yo pote non gran nèg, e timoun ki bèl yo bezwen. Konsèy m ap ba ou, poukisa w pa al lekòl? M al lekòl, m al lekòl, m rive nan sizyèm ane lekòl, men m pa jwenn moun ki pou kontinye lekòl la pou mwen. E se sèl travay sa w jwenn pou fè, ou pa jwenn lòt travay pou fè? Lòt travay yo, lòt travay yo di, e travay sa m wè m ka fè 25 goud. Epi menm kote m pa gen pou m rete madanm. Toujou travay di, m pa konnen on jou Bondye ap mete lanmou pi gran dekouraje. Non, m pap dekouraje. Paske depi w lekòl on jou w ap reyisi kanmenm, dakò? Dakò. Pa dekouraje. Dakò matant. Nan yon lòt fwa. Wi. Pridan nan lari a wi matant. Bye bye. Dakò matant. Atche, gade mizè l ap pase. Epi yon jou, li ka reyisi kanmenm wi. Chak moun fè sa chans yo. Gade mwen, m a paran m gen mwayen, li menm li pa gen kote pou l dòmi. Lavi e konsa l ye. Limena a m pa ka wè l. Kote tifi sa Dore la? M ap rankontre ansanm avè l, m ap kwaze ansanm avè l. Akoz de tann m ap tann li, m rankontre ak vye mesye sa e m pa menm vle wè mesye a. Sanm pa menm al ansanm avè l. Depi wè m wè l kò m fè chè de poul. Sa w fè? M anfòm cheri a e ou menm? Dat m pa wè w. Kounye m la cheri m byen, di m non. Sa k ap fèt menm? Gade yon sezisman. Oh, e pa pase m cheri a, m sezi wi. Non, m sezi. Ann ale non pitit. Chaje. Ou pral rakonte m wi. Nou fè ti chita la non. Epi, raconte-moi. Konnen, mwen la cheri a, di m non sa k ap fèt. Ou anfòm? Ki kote w te ye menm? M t la, m te tankou nan zòn kanp yo la, m t ap degaje m. W ap vin bèl paske m wè w anfòm, ou bèl. E vre? E ou menm m wè w anfòm, m wè w ap fè sa ki bon nèt wi. A ki sa? Oh. W ap pase Melanje, ou byen fre, figi w byen bèl. Ki bò pitit? Epi, e mennaj? Oh, mennaj la la wi, li anfòm. Ou gen mennaj? M gen k ap pale avè m, men m poko asepte l toujou. E ou di m mennaj la la l anfòm? Enhen. Oh! Men ou konnen l nan kè m, m renmen l nan kè m toujou, men m poko asepte l. Ok! Bravo! Epi tou, di m, cheve yo grandi, hein? Enhen. Konnen m te koupe yo. Kounye a m ap kite yo la pou yo fè ti grandi toujou. Mwen fè rasta lòt semèn nan la. Epi ban m di w menm, isi a nou tèlman ap trip byen paske nou gen ti baz nou, nou menm medam yo la, e sèl ou menm wi ki te manke. E vre? Oh wi, Anbyen m la cheri a. Anbyen m la cheri a. Wi. Vin vizite, m vin vizite la, m kwè m ap la avèk nou la toujou. E m espere w rete nèt. Ou pa bezwen al nan kanp lan ankò, malgre kanp lan fè w byen bèl, men ou pa bezwen al ladann ankò. Anbyen ok cheri a, m ap rete ansanm avèk nou. Anbyen, tòy. Ma n ap fè yon ti mache m al prezante w medam yo nan baz la. Wi, pa gen pwoblèm non. Wi, dakò cheri, ann leve non. Siyero, dat m pa wè tifi a. Konnen mwen la cheri a. Fò m pa wè medam yo nan baz menm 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 menm. Chaje. Medam yo nan pati ap boloze pitit. Hey! E tèt chaje pitit. M gen telefòn sa e sèl pwoblèm l ap ban m la. Gade. Sa k pase menm? Ki pwoblèm li ba w la? Bon men gen yon nèg ki prezante m ak tout yon foto. Ou pa wè l? Bon m ka montre ekran telefòn nan pou w ka wè baz sa. okipe l. Ah bon, tèt chaje, li ka renmen w wi. Oh! Kot nou te ye manman limena sa yo? Mezanmi! Mezanmi gade yon kalite limena. Kot nou te ye limena? Nou chita non. Ou rekonèt moun sa? Oh wi, m pa twò rekonèt de limena sa non. Ou bliye nou te konn al lekòl ansanm Ayiti? M vin bliye nou paske m wè nou sanble a limena. E vre? Gad kòman zanmi lage moun kounya. Kounya moun pa bezwen gen zanmi nan tan sa la non. Ou vin anfòm vre, ou te piti piti. Ou te tou medam yo t ap sezi. Epi l vin bèl tou wi, mwen m tèlman sezi. Wa cheve yo grandi lontan lontan e ti chouk bagay li te genyen. Wi. Tèt chaje. Sa e tèt chaje. Ebyen chita chita piti. E kote w pral avèk limena sou pase a la pitit? Vini m ap vin nan baz lan, vin rankontre m nan wout la piti. Epi m tou di l konsa ban m bay medam yo sezisman. Kote l te ye menm? Kote l di w li te ye? Li di m li te lan kanp. Li t ap byen fè, li t ap rale lajan. Pale m de mennaj nou menm non. De mennaj. Bon konnen m pa gen mennaj. Sa fè w pa gen mennaj? Sa k pase w k fè w pa gen? Paske m poko gen mennaj. Men gen yon moun li manke nan baz la wi. Kot Love? Love. M pa wè Love non. M pa wè ni Love ni Jessica. Waw li manke vrèman. M pa wè yo non. E medam yo menm sa yo regle menm? Yo la Love Love m prèske chak swa m prèske ap pale ansanm avèl nan telefòn. Men Jessica m pa pran nouvèl li menm. Ou konnen. Y ap fè limena. Ah konnen bagay yo. E sa t gen menm pitit? Konnen mwen la pitit. Mwen ap fè bèl moun nèt. Pale m de mennaj ou. Oh, m gen k ap pale ansanm avèk mwen, m poko reponn li toujou. Mwen mande l ki istwa sa. Mwen telefòn mwen toujou. Oh, ou pa konn ki jan de nèg yo ye. Ah pitit banm di w pawòl. Sa e bann vye moun kanp k ap mete vye gwo bòt nan pye yo bò isi a, bò isi a. Bèl ti gason ki gen ti bout pantalon anba bouda yo avèk moun sa yo pou annafè paske yo gen lajan. Abe m pral lage m anba yonn nan yo pitit. Sèlman veye lage telefòn mwen, telefòn mwen plis ke mayèt. Konnen w pa konn fanm sa. Ou pa wè jan l bèl? Wi, bèl anpil, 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 anpil. Ou konnen nou soti Ayiti tout piti, piti, piti. Kounye a gade, gad lajè bouda l. Ou pa wè? Nèg li gen, nèg li gen k ap okipe l. Nèg yo twòp. Ou twòp, genlè nèg yo twòp wi. Mwen genlè mwen menm mwen menm ki poko grenn grenn pa m nan. Mwen menm fò m ap bat pou m wè si m ta reponn li la. Pou m al lage. Mwen menm pa m nan gen pou l vini la wi. Pa m nan gen pou l vini la. L ap pale, l ap koze avè m, m pako reponn li. Ap li di m fò fin pale, men m pako reponn li. Li di ap prezante m kay li, men men m pako reponn li, di l wi. Non, kè m bat men m pako reponn li. Mwen m genlè pa. Tèt chaje. Mwen m genlè pa nan batay menm mwen menm. Ou pa nan batay? Anpil tèlman sou moun. Mesye pa koze avè w. Ou pa ka di m sou moun, kòman fè, oh, kòman pou mwen sou bèt pou m te ye, pa sou moun pou m te ye? Men si ke mwen, yo pa ret sou mwen, mwen pa ka ret sou, mwen pa ka mache koze avè yo non, kòman sa? Mwen pa ba, m di w, chache youn, sinon w ap mouri granmoun, w ap mouri granmoun. Zafè mèt mouri, se pou chache pou mwen chache youn, zafè mèt mouri. Paske m gen pou m sòti la, ou konnen. Pa gen pwoblèm. Kòb la pa arete l mal non. Non, oh, manzè vin anfòm wi. Ti grenn sa. Ti grenn sa prèt nan baz li. N ap kenbe l, fò nou ta kenbe l isi la. N ap kenbe l. N ap kenbe l. Oh! N ap kenbe l. Bon, m ap pran l, m ap mare l. Oh, ou ka mare l, li sove nan kòd la nan men w wi. Chè, depi l jwenn bon ti gason. Bonswa cheri. Kòman w ye? Sa gen menm? Mwen byen, e ou menm? Ou konnen nou la. Bon, nou la menm. Kòman w ye menm? Tout bagay anfòm. E gran sè w? Ti sè m, li anfòm. Ti sè m, ou toujou bliye. Non, poutèt ou konnen m pa fin. Ou konnen bwasè m ye. Dèfwa, lè m fin fè lari konsa, tèt mwen varye, ou konprann? Poutèt aprè sa, di m non, kòman w ye? Sa w bouje menm, sa w regle? Tout bagay anfòm pou mwen. Ann ret la. Ou pa janm dòmi sonje m menm menm? Oh bon m toujou sonje w, kòman sa ka pwouve w de sa ke m pa janm sonje m pa pale avè w? Non, poutèt plizyè defwa lè yon moun di l renmen w, e pa rayi l rayi w. M konnen sa, paske m konnen ke lè ke yon moun nan di l renmen w, renmen, sa vle di ou konnen Bondye pa bay moun pouvwa pou gade anndan kè moun nan pou ka wè si moun nan renmen w tout bon vre. Men sa vle di ke fòk ou fè panse de sa, paske ou pa ka rete konsa fè nenpòt bagay. Men ou sonje ke yon fwa m t ap koze avè w, m te di w konsa, konsyans mwen repwoche m pou ou anpil. M sonje sa. Petèt m p ap janm sispann de twouve ke m pa renmen w, m renmen w anpil cheri. Petèt lanmou fè nwa. A chak fwa m ap koze avè w, ou toujou di m konsa, w ap gentan, w ap fè m repons, e m pa janm tande repons. Petèt mete m alèz cheri. Ou ta renmen m fè w repons? Petèt m renmen pou ta annik di m sa w ap di m nan, paske pou fè kè m an jwa. Ou ta renmen pawòl la sot nan bouch mwen? Wi, petèt ou konn nan chak mo w ap di yon moun, depi w di l wi, Poutèt li toujou an jwa. Men lè w di non, ou mete l an panse. Waw. Sa k nan kè w boo. Poutèt a chak fwa m ap koze avè w, ou di w ap gentan, w ap gentan, w ap gentan. Poutèt fò w ta ban m, ban m ti, ban m tan pa m nan. Mete m alèz. Jis, ok, jis kilè w ap di m ke ou renmen avè m pou w depwouve ke ou renmen avè m. Paske m renmen w. M renmen avè w. Wi. Non, poutèt gade w wè nan lanmou, nan lanmou pa gen kache cheri. Si w pa renmen m, ou ka rete di m non ou pa renmen m. Men si m pa t renmen w, m pa t ap kòmanse pale avè w ditou. Wi, paske mwen menm, m pa pèdi tan m avèk moun m pa renmen. M eseye konprann cheri, men poutèt a chak fwa w koze avè yon moun, ou di moun nan w ap gentan, w ap gentan poutèt. Atansyon, demen pa sou kont ou. M konn sa. Ou konn sa? Ou konn konbyen w gen, ou pa konn konbyen k rete. Poutèt sa menm mete m alèz. Poutèt lanmou chifonnen kè m pou ou cheri. Lanmou fè m wè nwa pou ou. Jiskilè w ap di m wi ke ou renmen avè m? Sa, m pwomèt ou. Ou pwomèt mwen? M ap di w yon ti pawòl. Ou konn pwomèt se dèt. M konn sa. Lè ou di ou pwomèt mwen, pa pran pwomèt mwen an pase anba pla pye. Poutèt nan lanmou, ou wè la anndan la. Kote w konnen nou ye la? La rele kite lanmou aji. M konnen sa. Poutèt a chak fwa, si, gade depi sou mo sa. Si w ap tande yon fyeton ki rele kite lanmou aji epi w ap fè m pase mizè poutèt kisa? Ou pa ka mete m alèz cheri. Poutèt lanmou fè nwa, m renmen w anpil. M love ou anpil. M ta renmen pou w eseye konprann kisa m ap di w la, mwen pou m eseye konprann kisa w di m nan paske ou kwè nan mwen menm. Lè m di m renmen w e pa rayi m rayi w poutèt depi w ap mache cheri ou pa janm wè yo ekri love atè, yo pa janm ekri renmen atè. Èske w konn ap mache ou jwenn renmen atè? Non. Enben cheri ou konn kisa m ka di w? Kay koule. Twonpe solèy, li pa twonpe lapli. Ou tande sa m di w la? La, pa pran pawòl m di w la pase anba pla pye non, poutèt m renmen w anpil, tande cheri. Anfen, ann fè ti mache. M te byen vle pou t ap fè yon ti vire avè m jodi an, t al sou plas. Se sa ke ou wè m fè ke m vin la. E vre. Poutèt m ta vle fè ti mache ansanm avè w. M pa konn si l ap posib. Paske m pè pwoblèm ou. Ou wè m tèlman pè, m tèlman pè pwoblèm. M achte yon matematik m mete l lakay mwen pou lè m gen pwoblèm. A matematik la la m pa ta vle pyès pwoblèm poutèt m pè pwoblèm, m tèlman pè pwoblèm m achte yon matematik m mete l lakay la. Tande cheri. Se premye fwa ou pase nan zòn nan la? Wi. Poukisa? Non, ti enfòmasyon m ta renmen mande w. Se vre? Di m non. Silvouplè, ou ka ban m yon ti chans la, silvouplè? Pa gen pwoblèm non. Mwen tou chita, pa gen pwoblèm. Mwen konnen premye fwa m ap pase nan zòn nan la, m pa fout tèlman abitye ansanm avèk zòn nan. E m pa konnen kòman zòn nan sèvi, m wè w la, m kontre ansanm avè w, m gen ti enfòmasyon. Jis mwen, ou bezwen konnen enfòmasyon zòn nan. Kòman zòn nan sèvi? Ah, mwen pou m kapab di w, paske m pa gen twòp anpil tan viv isit nan la, men pelo m ka ba w ti enfòmasyon kantmenm, paske mwen souvan mache nan zòn nan, m konn tande pale de zòn nan, ok? Egzat, egzat, egzat. Paske zòn nan la, yo di li gen anpil, anpil, anpil vòlè, anpil ti gele, paske lè w ap mache, ou kapab fè pridan, ok? Ok, ok. Paske mwen, e sèl sa m te kapab di w, paske e sa m konnen, ok? Ah, ok, ok. Men m byen kontan sa tou. Mwen genlè nou te voye m sou menm chemen avè w, kòm yon bèl timoun tankou w te ka mande plis enfòmasyon sa a. E vre? Ki kote w rete bò isi a, silvouplè? Mwen, m rete Cristo Rey. E pou ou menm? Mwen rete sou Pinto la. M soti lwen bò isi a la. Ou soti lwen. Men, èske se yon moun ou vin vizite bò isit nan la? Kòm m ap mache nan zòn nan, yo toujou di m bò isi a yon bòl ti kote ki gen anpil ti frechè, ou konprann? Ah, ok. Ou jisman fè yon pase pou wè. Fè yon pase nan zòn nan. Ok. Silvouplè, ou ka di m non w? Junior. Asley. Ok. Men ou menm? Mwen menm se Krisla. Krisla, Krisla, bèl timoun, bèl timoun. Mèsi. Non sanble ansanm avè w, non an sanble w anpil wi. Mèsi. Bon, ok. Krisla, kiyès ki akonpanye w nan zòn bò isi a la? Oh, m kapab di w la, m mache avèk, m te sòti la, paske m te gon zanmi m pa t wè kèk tan lontan. Kounye a la m fèk kwaze avè l sou wout la la, kounye a nou te kon, nou te kanpe nan baz la la, epi m di ban m fè yon deplase, paske m ap rive lakay mwen la. Non, sa vle di, lè m di kiyès ki akonpanye w la, kiyès ki akonpanye w tankou mennaj ou, bagay. Non, pou mennaj, m poko gen mennaj. Jisman la pou kont mwen, m t ap soti yon kote, m jisman pase la. Èske sa pa t ap rete w plezi si mwen ta akonpanye w kòm mennaj ou? Non, m eskize, sa pa yon pwoblèm pou mwen menm, men Pelo, m fenk rankontre ansanm avèk ou, m pa konn ki jan de moun ou ye. Non, sa depan. Chak moun ki rankontre, yon premye jou yo rankontre. Non, e pa ke yon premye jou yo rankontre, pou m kapab gentan aksepte w, pou m kapab fè zanmi ansanm avèk ou, m pa konnen w, m pa konn ki jan de moun ou ye. Ok, bon kounye a m panse ke ou pral konn ki jan de moun mwen ye. Mwen pral nan kòmand la, kisa ou vle pou bwè oubyen pou manje? Oh, m pa vle anyen. Ou pa vle anyen? Yon ti gratis li oubyen? M pa vle anyen. Paske m poko rive. Viene curando, otro un porque el diablo. Si tú lo consigues en una paca, mejor de ahí, a 150. Como la abuela mía venía. Gen bagay. Kote bagay la? La gen bagay. Gen bagay. Kote bagay la? Ou tande tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la? Wi, m tande sa w di m nan, men èske tout sa ke w ap di m nan, ou pa panse se yon pwomès w ap fè m ki p ap janm reyalize? Kòman pwomès li ye? Poutèt renmen se renmen, rayi se rayi. M konnen, men gen anpil renmen ki toujou, gen anpil moun ki konn toujou di yo renmen yon moun, se jis ke yo bezwen brize kè moun nan. Manti, poutèt kòman m pral brize kè w cheri? M pa yon van, m pa yon van, m pa yon lapli, m pa ka brize kè w. Men gen de jan moun nan brize kè w, pito li te van, li te lapli. Non cheri, pa met sa nan tèt ou. A chak fwa yon moun di l renmen w, ou pral detwouve kòman moun nan renmen w, men pa janm di m ap brize kè w, m pa yon van, m pa yon lapli cheri. Men m konn tande yo toujou di soufrans ki nan kè blese pa janm ka geri avèk yon bagay yon moun di, men vrèman, gen pa jan yon moun brize kè w, Èske pou lèd ou wè ki fè m lèd ki fè w fè tout panse sa yo? M pa rive jiske la. Poutèt menm jan w wè, sa pa vle di si w wè m nwa pou panse konnen kè m nwa pou sa cheri. Byen dakò. M ta eseye konprann ke si m di m renmen w, ou sipoze pwouve ke m renmen w. E pa rayi m rayi w. Renmen pa rayi. M ta renmen w apwouve m sa. Poutèt m mache twòp cheri. A chak fwa m kwaze avè w, e machin mwen m met gaz, m ap mache nan lari a. Wè, pou m vin, chak kwazman m fè avè w, m toujou boule yon 500 fè sou gaz, yon 300 fè sou gaz nan machin mwen, ou konprann? Men sa pa blese pou yon moun ki renmen. Pwouve sa ke m di m renmen w, m pa rayi w, tande. Dakò cheri. Poutèt lè m ap vin fè rankont avè w, fò m met kòb pou m met gaz. Ou konprann sa m di w la? M konprann. Pou m fè rankont avè w. Mwen avè w nou pa ka sigi ap pale non poutèt wè aktyèlman la gad tan pou wè. Wè tan an mare. L ap fè lapli vrèman. Vrèman mon amour fòk n ale wi paske m pa ka rete la ankò paske l ap fè lapli vrèman ti plas la pa bèl. Pa gen anyen, pa gen yon menm yon lat men, pa gen anyen yon moun ka achte, pa gen yon ti krèm pou moun ka bwè. An sa n fè? N al lakay nou? Ou pral lakay ou? M pral lakay mwen, ou pral lakay ou. Mwen pral lakay pa m. Ebyen se sa. Poutèt m ta eseye pou vire bagay yo pou mwen avè w fè yon sèl chemen. Kote m ye la pou w ye, kote w ye la pou m ye. Poutèt mwen renmen w anpil. Pa gen pwoblèm cheri. Tande sa m di w la? M p ap janm sispann renmen w. M p ap janm sispann renmen w paske m renmen w. M ta renmen pou ou arete kenbe la wi cheri.